Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo a. E nou salye tout moun jodi a, nou vin avèk yon lòt videyo pou ou. Mèsi dèske w abitye gade videyo nou yo e w abitye pataje l. Toujou pa bliye like, kite yon kòmantè e abòne. Envite yon lòt zanmi ki poko dekouvri chanèl nou an pou kapab ede nou avanse. Jodi a nou vin avèk yon lòt kategori travay pou ou. Fwa dènye nou te pote yon travay nou te pote kòman ou ka konjige vèb savoir. Jodi a nou pote yon lòt travay pou ou. Kòman ou ka konte de premye, dezyèm, twazyèm. Se sa nou vin pote pou ou jodi a. La n ap gade, nou va mete tit la an kreyòl, an espanyòl, men n ap esplike ou yon pòsyon an kreyòl kanmenm pou w kapab konprann de sa n ap fè a. La, n ap wè tit la anlè a ki di, Aprende conmigo los números ordinales de primer a 20. A vrè di, de premye a 20. Nou wè la, depi nan pati sa. Depi nan pati sa, n ap di, wè 1 sa. 1 sa ki se premye ki fè nou met ti zewo an anlè. Premye. Primero, e nou mete sa entre paréntesis. Antre parantèz, nou mete A, ki se primero, ou ka di primera. Tankou lè w ap di premye fwa, ou ka di primera vez. Men si w ap di premye, tankou premye sa, ou di primero. Primero, segundo. Segundo, ou wè se M D a, segundo. Tercero, cuarto, quinto, sexto, séptimo. La gen moun ki di sexto, gen moun ki di sesto, men gen moun ki di sesto. Nou menm n ap di sexto. Sexto paske l gen E ki X nan mitan ki se sexto. La séptimo, setyèm, nou wè kòman setyèm di séptimo. Octavo ki se uityèm. Noveno ki se nevyèm, noveno, nevyèm. Dizyèm, décimo. Décimo, dizyèm. Ok, nou vin la ansanm avèk ou nan pati onzyèm nan. Nou wè kòman nou mete yo ti zewo anlè jis pou kapab wè se onzyèm. Onzyèm, décimo primero. A vrè di 11, décimo primero, décimo segundo, douzyèm, trèzyèm. Tankou w ap di trèzyèm, décimo tercero. Katòzyèm, décimo cuarto. Kenzyèm, décimo quinto. Sèzyèm, décimo sexto, oubyen décimo sexto. Disetyèm, décimo séptimo. Dizuityèm, décimo octavo. Diznevyèm, décimo noveno. Ventyèm, vésimo, végésimo, végésimo, ki se ventyèm, végésimo. Men sa n ap gade, n ap wè gen yon diferans sa yo, nou kapab wè sa konsa. E kòman w ka ekri nimewo òdinal an matematik, pa egzanp, si w ap ekri matematik, kòman w ka ekri nimewo òdinal. Fwa dènye, nou te montre w kòman w ka ekri an chif e an lèt nan matematik. Men la, dezyèm kategori, nou di segundo categoría. En segundo categoría, egzanp, ejemplo, en fracciones. Segundo categoría, en fracciones. Nou wè la, 6 onzyèm. 6 onzyèm, mete sa kòm yon egzanp. Men egzanp la, mete 6 onzyèm. Si w ap repete 6 onzyèm sa, w ap wè l gon diferans ansanm avèk 11 sa. La nou di décimo primero, onzyèm sa, l pa repete menm jan, w ap di 6. 6 la pou sexto. 11 la, w ap di onceavos, onceavos, sexto onceavos. Nou wè l gen yon diferans lè w li once, lè w di onceavos, la ou di décimo primero. A vle di yo gon diferans, nou pa p rive nan pati fraksyon ansanm avèk ou, men nou ba w yon egzanp la, pa egzanp, si w ta jwenn yon moun ki di w non, gon diferans de 11 la, pou di non, 11 sa a se lè w ap ekri l an fraksyon, e diferans la sa ki fè nou mete sa a, men kòm yon dezyèm kategori a, nou montre w yon egzanp. Men pati sa a se lè w ap ekri nimewo òdinal an matematik. Men se sa nou pote pou nou te ka ekri plis, men si nou ekri l an kantite, sa fè videyo nou yo long. Nou pa vle pou videyo yo tèlman long ki fè nou fè l konsa. Mèsi dèske w abitye gade videyo nou yo, toujou kontinye gade videyo nou yo e pataje l avèk zanmi w pou nou kapab avanse. Mèsi, n ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt videyo.